Mèt la t ap mache avèk disip li yo pou l te ka esplike yo kèk bagay nan lavi, kijan pou yo viv. Bon, m ap mache avèk nou tout kote nèt. Gad kijan tan bèl. Wi mèt, m wè sa wi. Tan bèl anpil. Mèt, m gen yon kesyon m te anvi poze w depi lontan. M ap tande w. Kisa fè gen 4 semèn depi m plante yon ti pye kòz, li pa janm donnen? Epi, disip wa Denis plante youn depi avanyè, epi l gentan donnen. Kisa k pèmèt sa fèt? A, ou poze m yon bèl kesyon, disip Elikton. Te gen de sèvitè ki ta prale nan yon misyon. Men yo chak te gen yon ti bekàn. Gen yonn nan sèvitè yo, lè y wè ma labou, lè y wè dan wòch, li pase ti bekàn nan sou tout dan wòch, sou tout ma labou. Lòt la li menm, lè y wè ma labou avèk wòch, li desann ti bekàn li an, li pote y, epi y pase. Èske w panse nan de ti bekàn sa yo, kiyès k ap fè mèt a yo plis tan? Sa chak fwa y wè ki desann li an, se li k ap fè plis tan. Enben, pawòl la di, sa w plante, e li ou rekòlte. Kadelis te plante ti pyebwa l la. Chak maten, li wouze l. Lè solèy la briye, li wouze y. Kijan w ta vle pou y pa donnen? Ou menm lè w te plante pa w la, ou pa t janm wouze y. Ou annik plante l epi w lage l la, ou pa janm pran swen l. Enben, men rezilta. Sa w plante, se li w rekòlte. Wi, mèt, mèsi pou kesyon. N ap mache la, nou pral anba. Nou pral fè yon ti manje. M pral moutre nou de bèl bagay m te kreye. Bèl fwi, bèl bèt. Gen yon bagay m ap aprann nou, disip an m yo. Wi, mèt. Si yon moun ban nou yon kalòt nan bò sa, vire lòt bò a ba li. Lè konsa n ap ka gen chans mache avèk mwen pou letan e pou letènite. O mèt, epa w vin sou latè ou pase devan kay mwen ou pa antre. Ou pa respekte vakabon epi pou sa. O, disip yo, epa misye ye sa. O mèt, m konnen w te di apèn ou sot di nou konsa, si yon moun ban nou yon kalòt pou nou vire lòt bò a ba li, epi ou remèt li kalòt la. M bliye wi disip m yo.